Mwen t al distribye zam an 2009, nan liv la wi, avèk René Monplaisir. Tout moun te konnen ke mwen te nan opozisyon avèk prezidan Preval, pa t gen okenn rapò ant mwen menm e René Monplaisir. Yo di nan liv la m t al distribye zam. Nan chapit 11, paj 169 e 175, nan chapit 12, paj 189, 191. Alò ke yo di nan desizyon sanksyon yo ke mwen menm m fè vyolans egalman nan avèk bandi nan katye popilè. Donk nou wè egzakteman sa ki di nan liv la, yo vin reprann li nan desizyon sa yo. N ap kontinye. Liv sa a li ekri pa Max Kill. N ap gade non an, nou wè MAX KIL. Non sa a, daprè sa li di, se yon ofisye ki t ap travay Nasyonzini ann Ayiti. Kòm nan liv sa a, alafen, la wi, misye di se yon ofisye k ap travay Nasyonzini, an desanm, nou ekri Nasyonzini. Nou di Nasyonzini, men genyen yon ofisye ki di l ap travay lakay ou, ki ekri sou nou, ki fè difamasyon, nou ta renmen ou menm ou idantifye l. Jiska dat, pa de repons. Nou te oblije, lè n wè yo pa ba nou repons, paske nou pa ka kanpe la, se yon dosye politik. Nou te oblije anplwaye yon ekip jiridik ann Ayiti e Ozetazini. Ekip jiridik sa a pèmèt nou dekouvri vrè moun ki ekri liv la. Moun ki ekri liv la, li rele Bernd Grabner. Bernd, B-E-R-N-D-T, Grabner, G-R-A-B-N-E-R. An efè, misye se yon ofisye ki te travay Nasyonzini ann Ayiti, se yon Otrichyen ki travay de 2005 a 2015 e ki te, daprè sa l di, ap travay nan de dosye anba, de dosye enfòmèl. Misye te kite, misye rantre Ayiti an 2005, li kite an 2015, e aktyèlman, misye ap travay ann Afrik. Men sa nou vin wè, se ke Bernd Grabner, li fè tout bagay, fò w nèg ou bon anpil nan envestigasyon, nan dosye, pou dekouvri liv sa. E jan m pral di l la, m pa menm kwè ke Nasyonzini konnen se misye ki ekri liv la. Dayè, nan liv li a, li akize Nasyonzini tou. Li di Nasyonzini t ap transpòte dwòg nan machin li. Ebyen, sa misye fè nan liv la, nou konnen, lè yon liv ap ekri de fason akademik, yon rapò ap ekri de fason akademik, mwen m fè plizyè rapò, ou oblije idantifye w. Ebyen, nan liv sa a, pa genyen mezon dedisyon. Pa gen mezon dedisyon. Li menm ki fè pwòp liv li, li pibliye l. Pa genyen egalman anrejistreman dwa dotè. Nou te di pa gen konpayi dedisyon. Kòd bar liv la, sa nou wè la a, li pa gen okenn rapò avèk liv la. Kòd bar la, nan tout moun ki ekri liv, se ansanm denfòmasyon ki pèmèt ou lye avèk liv la. Pa gen. Imel ke misye mete a, li pa mache. E ou pa jwenn on foto de li. Mezanmi, kiyès k ap ekri on liv w ap akize de moun, pou w pa idantifye w, ou pa gen foto, ou pa gen anyen. Donk sa vle di ke misye konnen se ti Ayisyen nou ye, e ke nou p ap jwenn li, misye, ebyen, ekri liv la pou ke li mete l sou tout rezo Amazon, l ap vann li, alò ke tout sa l di nan liv la se yon trak entènasyonal. Men, nou pral gade bokou plis kesyon an, piske lè nou vin al fouye zo nan kalalou, nou wè ke Bernd Grabner, ki ekri sou koripsyon dan lèzane 2015, 2016, 2017, misye pa pale ditou de Petro Caribe, dosye m t ap fè yo, 1 milyon moun pran lari, t ap pale de Petro Caribe, misye pa pale de Petro Caribe. Misye pa pale de Dermalog. Misye pa pale de Sofidal. Misye pa pale de franchiz. yon rapò ke Sena a fè, ke nou te fè. Misye pa pale de kontrebann nan. Misye pa pale de kesyon paspò yo. Misye pa pale de ONG. Pandan tan sa a, gen 10 rapò ki fèt nan Sena a k ap denonse moun k ap vòlè, don mwen menm prensipalman. Misye pa pale de okenn dosye sa yo. Epi n ap fouye zo nan kalalou. E lè n gad nan liv la, n ale toujou nan paj 321, 324, Ben Gapner di, men kiyès ki te ka prezidan Dayiti. Men kiyès, se yon ansyen premye minis wi, m p ap site non, n a li nan liv la. Se misye ki ka prezidan Dayiti ki ka fè meyè, e se yonn nan moun ki premye dilapidatè fon Petro Caribe. E se lè sa a, e se lè sa a, ankèt nou ap kontinye. E se lè sa a, nou vin wè ke lè prezidan Jovenel te, an fevriye 2019, te fè yon diskou, nou sonje. Li te di moun opozisyon yo, se yo ki nan dwòg. Se yo ki gen bandi. E se lè sa a, yo te remèt, paske liv la soti an me, yo te remèt li rapò sa yo kont tout nèg ki te nan opozisyon, don mwen menm pèsonèlman, ki te, ebyen, ki te fè Petro Caribe, e nou sonje, rapò sa a se yon fo, piske nou konnen egzakteman lè sa a, se prezidan an ki te peye, ebyen, e Anel pou ke li te vini, pou yo te fè demagoji a, men an menm tan, yo fè yon dosye. Brent Gardner, misye di, misye di nan liv la, tande byen, wi, misye di nan liv la ke li travay an kolaborasyon avèk anbasad amerikèn e se la l bay dosye yo. Misye di li gen yon metò nan anbasad la. Misye di ke tout sa. E nou trè kontan dèske tout moun la jodi a pou reponn an gran nonb nan envitasyon de pwen de près sa a ki fèt pou jodi a. Premyèman, n ap di se yon mizopwen ke nou vle fè, piske apre anviwon 2 mwa depi ke gen de sanksyon ki te pran pa peyi Etazini e Kanada kont mwen menm pèsonèlman, e apre sanksyon sa yo, nou te di ke se de sanksyon politik. Dayè, ke pifò moun te dakò se de sanksyon politik. Li te enpòtan pou n fè mizopwen sa a jodi a, 2 mwa apre dat 4 novanm 2022 sa a. N ap di premyèman a tout moun k ap tande nou, ke se swa an dirèk oubyen pa laprès ki prezan, ke mwen pèsonèlman, mwen viktim deja de sanksyon sa yo anndan peyi a, kote an 2007, jisteman, o nivo de Etazini, yo te rele nou pou te di gen sispisyon dwòg sou nou e yo pran de desizyon kont viza nou paske gen sispisyon. E depi lè sa a, m te antame yon batay ki te fè ke 3 zan apre, o nivo de Wikileaks, nou te wè se Fritz Meuze, yon nèg ki te akapare pò Gonayiv la, ki te al pote plent, ki te al denonse m nan anbasad amerikèn le 5 me 2005, paske l pa t vle peye pò Gonayiv la, e m te di l peye l. E lè sa a, batay la te fèt jiskaske m al devan tribinal, jiskaske tout fanmi l te di ke sa misye te fè a pa bon, nou t al devan tribinal e n te genyen batay la. E misye te prezante eskiz li paske li konnen sa l te fè a pa t bon, se pou l te ka akapare pò Gonayiv la, e fò n raple an pasan ke pò sa a aktyèlman l nan men Leta, piske batay sa a ke nou t ap fèt la, se te pou ke Leta te rekipere pò a. E lè sa a, nou vin rive, nou wè ke peyi kankou Etazini te reevalye jisteman kesyon sanksyon ke yo te pran kont nou. Ebyen, le 4 novanm 2022 vin rive, nou vin retwouve n nan yon sitiyasyon kote entènasyonal la vin anonse ankò sanksyon kont nou. Yo vin pa laprès, nou aprann sa, piske yo pa janm sinifye nou okenn desizyon. Imedyatman ke kesyon sa a te vini, nou te di ke se de sanksyon politik, piske nou konnen sa k te rive deja. Nou te antreprann plizyè aksyon. Aksyon ke nou anprann, nou te ekri peyi Etazini, nou te ekri peyi Kanada, paske yo te pale de fason jeneral, pou nou te mande kisa ke yo repwoche nou espesifikman. A dat, yo pa janm reponn. Men nou menm, nou kontinye ap travay. E se nan travay sa a ki fè ke nou vin dekouvri yon dokiman, nou vin dekouvri yon liv ki ekri e an anglè, Zombified, e an fransè, Les dossiers zombies, kote ke liv sa a, w a di l te fèt pou senatè Youri Latortue. De premye paj jiska dènye paj, se des accusations à n'en plus finir contre mwen menm. E lè nou t ap gade, men liv yo la, ni an fransè, ni an anglè, men arete sou kesyon sanksyon an, li la a tou. Dosye, paske m toujou mache avèk dosye m. M pa janm pale san m pa gen dosye m. Nou konpare liv la ki soti an 2019 avèk sa nou te ka di, ebyen, desizyon ki pran Ozetazini e o Kanada. Sa nou wè? N ap rive sou li talè. Sa nou wè nan liv la? Nan liv, otè liv la, se yon non ke nou wè yo rele Max Kill. Max Kill. Sa trè enpòtan, men m pral rive, se li k manman dosye a. Ebyen, sa nou wè nan liv sa a, an 2019, ke liv la soti, yo di, liv la akize m. Li di ke Youri Latortue ap fè dwòg avèk peyi Kolonbi. Se sa yo di nan liv la. Nan chapit 9, paj 147 e 148. Se sa yo di nan liv la. Ebyen, nan sanksyon yo pran an 4 novanm 2022, yo di nan desizyon an ke m ap fè dwòg avèk peyi Kolonbi. Se premye bagay. Dezyèm bagay, yo di nan liv la, nan chapit 10, paj 159, 164, 165, 166, 167, 168, ke m ap trafike zam avèk Lafrik di Sid. Yo di nan sanksyon yo ke mwen menm tou m ap fè trafik zam avèk peyi etranje. E nan liv la, m ta renmen petèt nou wè kòman nèg sa a ki ekri liv sa a, m poko rive sou non l, kòman li defini, li di m ap fè trafik zam avèk peyi Lafrik di Sid, m te gen yon konntenè zam ki te rive nan dwàn Pòtoprens. Poukisa yo pa kenbe konntenè a, paske pa t gen kouran, nèg ki t ap sipèvize konntenè a, kòm pa t gen kouran li pa t sipèvize l, li te voye l ale konsa. Se pou m montre kòman Max Kell, nèg yo di ki ekri liv sa a, se on voye monte, piske nan liv sa a, pa gen anyen dakademik ni de pwouve. Twazyèm sa yo di nan liv la, yo di m fè, m patisipe nan vyolans.